Action. Hello guys. Sa vle di m Repiblik Dominiken, ou konprann sa m di w la, epi m salye tout moun Ayiti yo, an jeneral. Epi m moute anba chanèl sa, ou wè non sa ou wè la, Dogens Production, tou ekri l w ap jwenn chanèl mwen, Dogens Production, epi ba nou love la. Epi m renmen nou anpil, al ba nou love la sou chanèl Dogens Production an, epi gen yon lòt chanèl ankò kote n ap wè tounaj rele Soby Anba Kè. N ap jwenn tout tounaj ke nou fè yo, moun TikTok nou yo. Sa vle di, al sipòte nou anba chanèl Doris Production an epi pataje yo. Epi gen konkou pral fèt wi, ma gentan di nou. Pa bliye al abòne pou n ka jwenn 4 moun Ayiti yo. Minit, telefòn. Epi m ta swete pou nou pataje l a zanmi nou, videyo Doris Production yo. Baw! Epi m renmen nou anpil. Tèt glas, n ap wè, a la pwochèn. M kwè TikTok la gen anpil bèl medam. M ta renmen medam yo pran dè resyon yo al abòne avèk sou TikTok mwen epi chanèl Doris Production.